Pwoblèm pi rèd. Kisa k fè m di pwoblèm pi rèd toujou? Nan tout mouvman Trump ap fè la, pandan ke l pako prezidan, e tout sa l te di nan kanpay li yo, li kòmanse ap aplike yo. Dayè, li gentan enpoze l kanpe gè Ikrèn nan. Pa gen gè non an Ikrèn kounye a la, tout bagay kanpe wi. E dans les jours à venir, m pa pwofèt mwen menm. Se predi m ap predi sa m panse, entwisyon ke m genyen ka rive. E ap rive. Dans les jours à venir, ou gen dwa ap achte yon boutèy dlo pou konbyen? Konbyen yon boutèy dlo vann kounye a? Ou gen dwa ap achte yon boutèy dlo pou 5 dola. La, se mwen k ap pale avè w, tande m. Kounye a ou pral di m, oh, kòman yon boutèy dlo pral fè vann 5 dola? Men wi, l kapab vann 5 dola. Paske Trump di ke li gen yon gran mache entènasyonal. Lemond devèse pwodui yo isi Ozetazini. Lachin, pwodui l se isi l vann. Li gen yon gran mache isi. Ewòp gen yon gran mache isi. Lemond antye, se la yo vin devèse pwodui yo. Paske, ki rezon? Paske gon lajan yo rele US money. W ap bezwen lajan sa pou achte. Kounye a la, lè Trump di ke tout peyi k pral vin vann pwodui la, l pral takse w 20, 25 a 100 pou 100, ebyen kisa k pral rive w? Men rezon k fè boutèy dlo a pral vann 5 dola a wi. Se so, m ap pale avè w, tande m. Se rezon sa k pral fè boutèy dlo a vann 5 dola. Aktyèlman, m ap tande yon dam k ap bay temwanyaj. Li di yon pate, se 50 dola, 250 goud, yon pate vann Ayiti. Lè m kite Ayiti, pate l di k vann 250 goud la, e 10 goud, wi, m te kite l, swa 10 goud ou 15 goud. Sa depan de tip de pate w ap fè a. Swa w mete, lè w ap fè pate sa, ou mete hot dog, ou mete piman, ou mete aran, ou mete ze, ou mete fwomaj. Sa se yon pate 10, 15 goud, wi. Lè m kite pate sa. Men pate sa aktyèlman 10 fwa lè m te kite l la. O pou m pa di 20 fwa l menm. So, rezon sa, lè misye pral takse tout pwodui chinwa yo, tout pwodui ewopeyen yo, ebyen sa k pral rive? Ebyen pwodui sa yo, lè ke yo takse yo a yon pri trè ho, sela vle di ke se ou menm, wi, konsonmè k pral peye l. Moun ki renmen bwè diven espesyalman. M t ap gade Trump nan yon konferans li t ap bay, li di, Èske nou konnen Macron? Yo di, wi, yo konnen Macron. E li di, wi, m pale a Macron. Paske Macron ap takse 25 pousan komès ameriken o Meksik. Li di l pale a Macron, li di Macron, si w kontinye fè sa, mwen m ap takse w 100 pousan sou tout boutèy diven k ap vini isi Ozetazini. Pa bliye, Ameriken bwè diven anpil. Pa bliye ke Lafrans pwodui anpil diven. Fòk li gen yon kote pou l bay li. Li pa gen yon gran mache an Afrik. Li pa gen yon gran mache an Ewòp. Men gran mache a se isi Ozetazini ke li ye. Sa vle di boutèy diven sa w te konn achte, swa pou 15 dola, e 45 dola w pral peye diven sa wi. Mwen te vote Trump. Nou gen dwa te vote malè nou tou wi. M pa pwofèt mwen menm. M ap predi nou sa k ka rive. Ou te vote Trump, ou ka vote malè w. Se sa k fè mwen m pa t vote. M pa t al sal men. Dayè m tande si m te vote m t ap pèdi vòt. Se pou rezon sa k fè m pa al vote. Si m t al vote m ap pèdi vòt. Ki rezon m gen m pral vote? M pa gen enterè. Dayè, ou vote pou demokrat, ou toujou rete pòv. Ou vote antanke black. Ou vote pou blan, ou rete pòv antanke black. So m pa gen enterè. M just ap viv le jou le jou, sa m ka fè m fè l. Cela veut dire que dans les jours à venir, ou gen dwa achte yon boutèy dlo pou 5 dola. Sa depan kote ou pral achte l la. Sa depan de tip dlo w ap achte a. Paske chak dlo gen yon pri. Si w pa t konn sa, m di w sa. Chak dlo gen yon pri. Paske ou panse Trump ka fè America great again, enben si l pral fè America great again, li pral peze anpil grenn komèsan a leksteryè k ap voye pwodui yo vin vann isi Ozetazini. Paske Pwodiktè sa, lè l fin fè pwodui a, li gon pri ke l bay li. Gon pri pou bato a pote l, gon pri komèsan achte l pou l revann. Enben, se ou konsomè, kòstomè k pral peye po kase a. Se ou yo pral peze grenn yo pi di, ou pral travay pli di. Sa vle di ou pral fè plis overtime. Ah, bagay yo p ap fasil non. Franchman, mwen menm, si m te gen lajan, m achte yon tikè m al nan peyi m. E sa m t ap fè, e sa m anvi fè. Paske bagay yo, se kòmsi m wè eleksyon sa, se yon eleksyon lafen dè tan. Eleksyon sa k fèt la, se yon eleksyon lafen dè tan. M pa konn kijan sa pral fini. Paske 4 an Trump lan p ap yon 4 an de pè pou mwen menm. Ou wè m pale Trump anpil, m fè plizyè videyo sou Trump. 4 an Trump lan p ap yon 4 an de pè. 4 an, si se te Kamala Harris tou, l pa t ap yon 4 an de pè. So, lè de bò, nou, sivil, e nou k ap peye sa. So, pa etone w, dans les jours à venir, w ap jwenn pwodui yo k ap soti a leksteryè yo, yo vin pi chè. So, lè yo vin pi chè, ou pa gen lajan pou achte l, ebyen ou pral nan grangou, ou pral nan difikilte. E si Leta pa mete kòb atè a, li pa ba w lajan, li pa ba w food stamp, li pa ba w aksè, ebyen gen anpil moun, gen anpil moun ki pral soufri de grangou, gen anpil moun tou ki pral soufri de tout choz. E kay ka monte tou wi. De ti chanm kay pou 2000 konbyen dola, sa depan kote w rete a wi. Ay, m ale, n a wè ankò.